Yon zanmi m Ayiti ka rele m wi la. Yon zanmi wi men. Ayayay. Ban m pran apèl la. Alo. O zanmi m, sa k ap fèt la menn? A monchè, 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 m ap byen pase isi Sendomeng monchè. Mwen menm avèk Chilòv la, nou moute la, n ap byen pase. Monchè, sèl sa k pa rete m byen monchè. A, nèg byen menn. Se sèl poul la menn ki pa rete m byen monchè. Monchè, medam ayisyèn yo gon jan yo fè poul la m pa renmen l non papa. Ayiti medam yo te konn bay poul la koulè avèk zo ensi bon depi yo rive isi a papa e a sik wi. Monchè e a sik. M al kwè yon zanmi m la li di m tann yon ti vyann monchè lè m gade m wè l met sik nan dife. Kite m pale avèk moun nan monchè ou pa ka m ap pale a yon zanmi m monchè ou pa ka. E tout moun ki Ayiti. Kite m pale a moun nan. Bon m di w patnè. Monchè. E pa moun Ayiti boule, e de isi m ap pale w. E pa de moun Ayiti m ap pale w. E fanm ayisyen, e fanm ayisyèn yo ki sot Ayiti depi yo rive isi y ap boule poul nan. Monchè, e nan sik sèlman moun yo bay poul la koulè isi wi. Monchè, wi mwen wè yon zanmi m li di konsa dan yon ti kal vyann monchè, m wè l gade m wè l met yon sik nan yon chodyè. Nou pa fè bagay konsa monchè, e pa konsa monchè, ou pa ka ap fè m bagay konsa. Kounya la m konnen kèk tablèt li pral fè nan sik la epi e poul la m gade moun ap bay poul la rele m konnen e ji yo fè avèk e ji yo fè avèk sik e ji yo fè avèk sik avèk lo sik a monchè a monchè a wè sa m ap byen pase e poul la k pa rete m twò byen. Sa w ap di konsa ou konn wè m si m rantre nan manje poul sa l ap ban m kansè wi papa l ap ban m kansè monchè e moun yo met twòp sik. Pa fè bagay konsa pa fè bagay konsa monchè e w ap fè m yon zanmi k rele m nan pale avè m m ka esplike m ka esplike m ka esplike l sa monchè. Monchè, pika bòy, pika bòy la, m frape pika bòy la ase byen. Men m pa frape pika bòy chinwa yo non. Chinwa yo ap fè pika bòy la, yo pa manje l yo menm. A, e pa dominiken yo k manje. Monchè, pika bòy, wi, pika bòy, pika bòy chinwa yo m pa manje l non, paske pika bòy chinwa yo, e, yo, m wè afè li, yo pa janm manje ladan l, mwen m pa manje. E pa dominiken yo k manje monchè. Yo met kanèl ladan l. Monchè, wi. Wi, men, monchè, si w pè tete, si w pè tete avèk poumon, ou pa manje pika bòy isi, tete a poumon avèk gòhèt. Wi, tete a poumon avèk gòhèt. Men pika bòy griye a li menm pa fè l non, paske li pa bay mikwòb non, ou konnen e bagay griye, mikwòb yo sot ladan l. E se pa mwen k ap fè frekan li menm, depi l vin isi a, e etidye l ap etidye, l pa pran e pou mwen, e pou la l ap fè. Wi. Monchè, moun Ayiti a pa bon, monchè. Moun ap di gad pou moun, pou moun. A monchè, monchè, pika bòy la m ap frape, pa dominiken yo m ap frape. Mi sa w gen la menm? Sa w gen la? Bon, m ap pale avè w, m ap esplike moun yo kòman bagay yo ye, pa tripotay li ye. Èske moun yo pa fè poul la sik vre? Moun yo fè bagay la avèk sik. Moun yo, depi w parèt isi a, etidye w vin etidye. Etidye ap fè tèt ou fè mal, pa manje poul la. W a gentan konnen, pa manje poul la. Premye sa ou mete m sou kote la. Ou pa manje poul la. Mwen menm m fin manje poul la. Mwen menm. Pa gen moun k ap fè m pa manje poul. Gwo kal.